Danje, danje, danje! Mwen ekri yon tèks, malerezman, m gen enpresyon jodi an, si w vle wè dimansyon alye gang yo sou rezo sosyal, tante denonse yon seri de gang, oubyen pale de bagay ki gen pou wè ak gang dirèkteman. Bagay yo vin grav paske m pa sonje, jan m di l plizyè fwa, Ayisyen te genyen jisteman tout lanmou sa pou gang, m vin sezi bagay sa. Men, mwen menm kòm sitwayen, m toujou pran responsabilite m pou m alète sosyete a sou kèk bagay k ap pase. Ou menm ki sou entènèt la, m ap mande w pou w al fè yon ti egzèsis avè m. M pa konn si Gardy la, paske Gardy al toujou, m pa konnen. Misye genlè nan lè emisyon an l ap fè vye rèv. Fò m tcheke madanm misye lòt bò pou m konnen wi si nan lè sa, si l toujou nan lè sa. Kòmandan Jean, wi, every 6 months. Wi, chak 6 mwa li tcheke medsen. Oh, e polis yo, chak 3, 4 mwa fò tcheke pou wè si w ka kouri. Fò wè si w ka fè vye rèv tou apa. Ou konprann? Non, fò m tcheke madan Gardy paske m pa konprann chak fwa m ap fè emisyon misye pa m la. Genlè se lè sa misye pwofite ap fè vye rèv li. Fò m tcheke pou m konnen. Tande byen, paske Gardy te ka ede m nan egzèsis la, m ap mande nou la, pran telefòn nou, paske gon egzèsis ke m pral fè. Ou wè m di danje, danje, danje. Gon ti tèks ke m ekri, se yon konsta ke m fè, e si, kòm pa gen otorite k ap veye anyen pou sosyete a, mwen menm, m itilize mikwo pa m nan pou m alète nou sou kèk bagay. Jodi a gon fenomèn TikTok ki anvayi nou. Mwen menm, m pa sou TikTok. Si w wè yon nèg live sou, tankou aktyèlman la, yo di m chaje nèg ki live sou TikTok, e pa mwen. M pa live sou TikTok. M ap eseye chèche pou mwen ka mete emisyon an live sou li chak apremidi, men m poko fè sa. M te konn eseye fè yon ti live sou TikTok, lè m vin konstate m nan twòp goumen avèk yon seri de gang ki anvayi anba TikTok lan, chak m wè yo m tou bloke yo. Gon lè m te parèt m te wè Izo vin anba TikTok la vin pa, m tou bloke l. Se sa, depi m remake l, menm anba live sa yo, depi m remake yon je m pa fin konprann, m tou bloke l. W ap tande m, ou pa bezwen vin swiv mwen. Ou pa bezwen vini nan ekip zanmi m. Ou pa bezwen vini tande. Paske m pa al sou TikTok, alòske TikTok se yon mwayen de kominikasyon tou, menm jan a tout lòt yo. Men m pa konprann a ki fasilite gang yo anvayi TikTok konsa. Men sa poko deranje. Sa k deranje se sa m pral montre n la a. Puiske m te ekri n pa t konprann, kounye a m vin a imaj pou m montre n sa m te vle di nou an. Gen yon estrateji chèf gang yo anplwaye kounye a. Anpil chèf gang, yo vini anba live yo, sa poko pwoblèm non. Paske chaje anba live mwen la, chaje nèg, chaje chèf gang anba l. Yo sou fo non, etsetera, tout bagay. Men, kisa nèg yo fè sou TikTok lan? Yo kreye yon estrateji anba live yo pou yo voye gwo kado bay moun k ap fè live yo. E youn nan konsta m al fè, ekip moun ki benefisye bagay sa plis, se on seri de medam, yo pral fache avè m la move, men se on seri jenn fi k ap viv an Repiblik Dominikèn. E m menm di tèt mwen, èske nèg yo pa tou sèvi ak kanal TikTok la pou yo fè on sòt de, on fòm de blanchiman darjan? M ap eksplike m. Lefè ke gen anpil nan chèf gang yo, madanm yo p ap viv Ayiti. Y ap viv an Repiblik Dominikèn. E si y ap viv an Repiblik Dominikèn, fòk yo voye lajan ba yo regilyèman. Pafwa se medam yo t vin pran kòb isi epi yo retounen. Men pafwa tou, pakou la pa fasil. Kounye a fòk yo fè transfè pou yo. Eben kisa nèg yo fè anpil ladan yo? Olye yo fè transfè, yo tou voye kòb la via TikTok, epi moun nan pran kòb la, sou pretèks ke se lajan yo fè l kado sou TikTok. Sa vle di ke endirèkteman, moun sa a, li nan manje lajan kidnaping nan tou. Li nan manje lajan brakaj lan tou. Li nan manje lajan e resèt sou wout la tou. Tande peyi a. Kounye a w gen dwa di, men a, nèg la voye yon ti kado, sa sa ye. Atansyon. Lè yon nèg anba yon live TikTok, tande, yo mèt mete nan tèt dcpj, dcpj pap travay monchè. Dcpj se yon ekip ransè e k ap imilye moun men yo pap travay. Sa se travay pou yo ta fè m ap fè la men yo pap fè l. Yon ekip betizè k ap ranse e e pa sa yo vin regle. Yo kite yon pakèt radòtè k ap oryante yo nan move direksyon tande. Mentnan, poukisa m vin sou sa? Gon reyalite ke n bezwen konprann. Lè w wè yon nèg parèt nan yon live TikTok epi w wè l tonbe voye lyon. Vin gade avè m sou ekran la sosyete. Men sa m ap pale a pou w konprann. Lè yon nèg parèt nan yon live TikTok, gade pou w wè. Sa yo se kado ki sou TikTok lan. Gade yo sou ekran m nan la. E se travay sa m te mande n pou n ede m fè a. Ok? Men sou TikTok lan la a, sa w ap gade la yo se kado. Kòman w voye kado bay moun? Pandan moun nan live, epi lè w ap gade anba a genyen posibilite li ba ou menm jan sou Facebook lan ou ka voye etwal bay moun etc. TikTok la ba w posibilite pou voye kado. Pa egzanp, si yon moun ki annik voye yon ti etwal, yon ti star bay sa yo, sa yo pa koute gwo lajan. Paske yo konte yo jisteman se queen yo ye. Kidonk, jan m te ka di sa, kòmsi prèske cents, tankou santim. Men, kounye a, kisa w al gade? Gade, w ap wè chak sa yo gen yon chif ladan yo. Pa egzanp, gade sa ki make Lion and Lily. W ap wè li se 9699 coins. Sa a se yon ti monnen. Li pa gwo bagay. Kounye a, lè yon nèg, pa egzanp, ou wè l vin anba live ou, epi li voye yon lyon ba ou. Gade pou wè, men lyon an la. Dezole, pri lyon an. Ah, ou twò prese, Ti John. Se mwen k ap mennen w, monchè. Ou pa prese konsa. Se mwen k ap mennen w. Fè yon ti tann. Tande. Pa egzanp, ou wè nèg la parèt anba live ou, epi ou wè li voye yon lyon. Apa lyon an pa vle rete. Men li. Ah, ah. Yes, men lyon an. Gade konbe coins lyon an gen ladan l. Li genyen 29 999. Tande, li genyen 29 999. Lè w al tante konvèti kòb sa a pou voye l bay moun nan, avan, montan sa a li te ant, li te anviwon 300 dola ameriken, bon dola. Aktyèlman, bon m gade konbyen l ye la a, aktyèlman. Nou te ka fè egzèsis la avè m wi la a. Li plis ke sa kounye a, li monte. Li monte, m di w li monte. 29 000 la pou lyon an. Pri li aktyèlman la a, li, men ni, men pri yo la a. Tankou ou wè tout sa yo se bagay. Tankou ou wè sa sou, si yon moun nan voye, si w wè l 660 kòb se 9 dola, anviwon 10. Kidonk, 29 999 la, men kòb li ye pou lenstan kounye a pou lyon an. Li 449 dola 99, kidonk anviwon 450 dola pou yon lyon sou TikTok pou lenstan. Tande byen peyi a. Ki malere malerèz k ap travay Etazini nan yon moman difisil kote lavi chè kounye a nan peyi an, ki ta, bon, yon moun ki dwa gen ti bagay nan men l, yon nurse, yon bon nurse, e pa tout non, gon seri de nurse se chicha dò yo ye, yon bon nurse ki gen ti bagay nan men li, li ka deside ba w yon grenn lyon konsa. E pa sa, yon bon truck driver k ap fè ti bagay li, ou konprann sa m di w, li gen dwa deside ba w yon ti bagay konsa. Kounye a, lè yon nèg parèt nan yon live, epi w wè l voye 1, 2, 3, 4, 5 lyon ba ou, sa vle di l voye 5 fwa 450 dola ba ou. TikTok ap pran yon pati ladan l, epi y ap voye rès la ba ou. Kale zye n lasosyete. M pa vin kraze biznis nou, m vin alète yon danje k gen sou sosyete a la. Yo rele m Theriel Thelus, ok. Genyen plizyè paj, tande Pierre Richard Chéry. M swiv yo, men m pa bezwen site yo, sa pa enterese m. Sof ke mwen alète sosyete a, gen anpil nèg k ap manje lajan kidnaping, sou pretèks ke yo sou TikTok, y ap fè live, yo vin alye kidnapè yo, y ap fè lajan. Pa egzanp, gade pou wè. Lè yon nèg voye bagay sa pou ou, kòman bagay sa rele, men ni, TikTok and Star, li 39 999 coins. Sa di anviwon 40 000. Al gade pou wè ki pri l li egal. E chak peyi yo, yo bay pri pa yo. Al m ap pale la pou Etazini, pa egzanp. Paske pri ou wè la, se pri pou moun ki Etazini. Lòt peyi yo, m pa konnen nan kòman, nan ki fòma yo kalkile l. Sa vle di ke, gade, gade pou wè pa egzanp, lè w genyen sa, chak sa, gade la, lè w genyen 3303, se 49 dola, kidonk 50 dola. Lè w gen anviwon 30 000 coins, se 450 dola. Lè w gen 39 999, gade pri pou wè ki valè, ou ka fè zoom sou li, pou wè ki valè lajan, epi chak sa yo gen pri pa yo. Se jis yon ide m ba ou sou sa, ou ka ou menm ki sou TikTok al tcheke l. Men ou pou tcheke l, se lè, se pandan moun nan live ou ka tcheke l. Ok? L ap ba w yon ide sou sa. Tande byen la sosyete. M konnen gen moun k ap fache, gen moun k ap deranje paske wi TT, w ap chèche tout bagay. Ann pran egzanp. Men sa m sot montre n la. Lè yo voye bagay sa pou star, tèl bagay TikTok star la. Ou wè li 39 645. Ou wè konbyen kòb li ye? li 599 dola 99. Kidonk, li anviwon 600 dola. Sa di, lè yon nèg voye de twa sa ba ou, se pa yon fòm de blanchiman lajan li ye? Kòmsi, yon nèg ap annik deside nan yon live, li voye 600 dola fè w kado sou TikTok konsa? Ebyen, lajan te fasil, monchè. Ebyen, lajan te fasil. Kounye a, kisa nèg yo fè? Plizyè chèf gang ke mwen wè, wi. Se pa bagay moun ap di m non. Dayè, sa t fè m vin sou li. Nèg yo itilize estrateji sa a pou yo vin voye gwo kado sa yo anba live yo. Ok? Kounye a, moun k ap fè live yo menm, yo kontan, etsetera. Wi, yo jwenn kado. Men yo pa rann yo kont, yon fason oubyen yon lòt, y ap manje lajan kidnaping yo ann Ayiti. A wi. Mwen jwenn, mwen wè, mwen wè plizyè medya ki ladan l. E gen yon bagay yo rele, e kòman rele bagay sa, Titak Lig dè Chanpyon. E pa sa? A m souvan ap swiv bagay sa yo, bagay sa yo. Gen yon pakèt bagay, e gen yon pakèt, m wè gen lòt paj, gen moun, etsetera. Eben, lasosyete, m swete n kale je nou. E gen yon seri de medam ki an Repiblik Dominikèn, yo fè sa anpil, eben, chèf gang yo, yo kreye posibilite sa a, se yon fason pou yo chèche senpati nan men moun sa yo sou TikTok. E de fèt, yo jwenn senpati paske yo toujou live e yo gen otorite nan live yo. Depi yo parèt, yo pran yo. Pa egzanp, youn nan moun ki plis prezan jodi a sou TikTok la se Ti Lapli. Yo rele Kaporal Lapli. Pa gen pwoblèm. Kounye a poze kesyon. Kòman chèf gang yo fè ka, paske pou peye kòb sa fò w gen kredi kat. Oubyen fò w genyen PayPal. Ok. Gon seri de medam Chili tou ki ladan l. Tande wi. Sa e sa m konstate. Repiblik Dominikèn, Chili gon pakèt ki ladan l. Kounye a ou ka poze kesyon men Pou nèg yo ka achte bagay sa yo sou TikTok, yo sipoze gen kat de kredi. Kòman yo fè kreye l? Eben, bagay la senp. Pa bliye, se sèlman Ayiti gon seri de bagay ki vin pa twò fasil sou rezo yo. Ke l te Repiblik Dominikèn, ke l te Chili, l te Brezil oubyen nenpòt lòt kote oubyen isi Ozetazini, se peyi ki elijib pou rezo sosyal yo monetize. Sa vle di, anpil nan nèg sa yo m di n deja, madanm yo pap viv Ayiti. E yo gen lòt zanmi. Kounye a, si madanm yo pa gen aksè ouvri yon kont kote yo ye a, yo fon lòt zanmi fè l. Donk, TikTok li menm, li pa bezwen konnen depi w gen, depi l mande w ki fòma, kòman w ka peye, epi w bay enfòmasyon pèsonèl, li pa fòseman sou non gang nan. Sa vle di ke li fè l enfòmasyon pèsonèl sou moun nan, sof li menm li mete kòb pou moun nan sou kont li. Sa di l ranfloure kont li. Sa di ke sa nèg yo fè kounye a, yo vin fè estrateji sa, mwen di w li vin parèt kòm yon fòm de blanchiman. Se pa ti bagay k ap pase la a non. Sa di ke yo sèvi ak moun sa yo, voye gwo kado ki koute gwo lajan sa yo. Imajine lè yon nèg voye 2 fwa lyon ba ou, 2 fwa bagay TikTok, Insta, tèl bagay. Enben son pakèt kòb li voye ba ou. Ok, son pakèt kòb li voye ba ou. Enben la sosyete mwen menm, e Google Pay yo itilize la mandye. Non, yo itilize tout lòt bagay. Mwen m pa sèvi a Google Pay sou TikTok si m ap achte. Ok, m sèvi nòmalman a kredi kat nòmal. Donk, se pa ti bagay ki la. E sa k fè jodi a ou wè vin gon konplotay ki fèt, nèg yo anvayi rezo sosyal, e yo gen tout moun k ap defann yo, paske yo manje nan lajan kidnaping yo tou, yo manje nan lajan kidnapè yo, yo se defansè gang yo, depi w manyen yo, yo gentan reponn. Kale zye n lasosyete, m pa vin kraze biznis pèsòn moun, men mwen konstate s on danje pou sosyete a, mwen jis alète sa, paske m s on sitwayen responsab. Bonsoir et merci à vous.